l'honorable commissaire Jean Ernst Muscadin, se sa? Ke nou retire chapo, nou salye byen ba. Mwen te fè yon deklarasyon kote m te di te dwe genyen dè e dè e dè e dè e dè komisè Muscadin anndan tout peyi a. Mwen renouvle deklarasyon sa a. E je m'explique. M tande lòt moun k ap plenyen, k ap pale m de dwa imen. Gon bagay moun yo genlè pa konprann. Yo konfonn yon sitiyasyon nòmal, lè yon peyi ap fonksyone nòmalman, avèk yon sitiyasyon anòmal kote se teworis ki gen le dessus anndan peyi a, egzanp, ou wè yo desann, yo pran posesyon palè jistis. C'est une situation anormale. Cela veut dire que menm si w te jwenn yon nèg anndan li te kouri al lakay manman l, li te antre anndan, ou antre anndan ou fizye l. E mwen menm, m ap mache avèk komisè Muscadin e tout lòt komisè swa de polis oubyen de jistis ki deside elimine fizikman, m ap repete l, fizikman tout chimè. Paske se fezan, yo pwoteje lavi w, yo. Bon ki mele nou, ki mele bouda nou polis nasyonal ap manje moun? Ki mele nou? Moun ki chèf polis la, se li ki chèf nou tou. Hein? Moun ki chèf siperyè lapolis la, ki nan tèt anlè, anlè, anlè nèt la, se li menm ki chèf nou. E avantaj nou genyen, nou pi byen avèk chèf la ke lapolis yo. Podyab lapolis yo. Tonnè! Mesye! Sa genyen? Komisè gouvènman an, se manje l ap manje moun a katouch. Ou se fanm, katouch. Ou se granmoun, katouch. Ou jenn moun, katouch. Ou wè mwen m mache touparou, mwen m p ap rete mesye. Men ki moun l ap bay katouch sa yo la? Ki moun? Bandi! Depi l jwenn ou sou wout li, e bandi w ye, l ap ba w katouch. Tande, tande, tande. An nan parèt tou cho tou bouke. Li yon ekip sitwayen chita, n ap panse pou avni yon peyi ki an kaka. Li parèt li tou swe tou bouke, o komisè gouvènman ap manje fanm, l ap manje granmoun, l ap manje gason. Wi. Ki komisè gouvènman w ap pale? Dezirab, ou pa konn de ki komisè gouvènman m ap pale? Ki komisè gouvènman? Miskaden wi Dezirab! Fè bon.